chérie. Vini, vini. E, jijè m pa anlè a? Li sòti. Ay, bebe. Yè swa m ap panse a moman n sot pase a. Oh, m t ap panse a sa tou wi. Chéri. M te tèlman kontan. Bebe, ou wè relasyon sa? Se yon relasyon pou solid tankou fè. Pa gon bagay ki ka kase l. Menm jijiyèm, menm si w wè jijiyèm vin la l ap ranse, anyen pa ka kase l. Non cheri, sa pa ka fèt. Bebe, fè m konfyans. M p ap janm gon lòt fanm sou ou. M p ap janm twonpe w. Cheri, m ta swete sa. Kakòf, kakòf. Bondye fè w konn kiyès jijiyèm ye? Non, ou wè jijiyèm, m pral kòmanse ba l kòb pou l ka vin slow avè m. Slow it up, pou l rele m bòfrè. Epi wè lè l fin rele m bòfrè, epi lè sa a m ap ka mande w maryaj. Ou pa ta anvi marye avè m? Oh wi cheri. Wè ti madanm, ou gon ti madanm ki pa gwo, ou just leve l epi ou depoze sou la. Bebe, madanm, bebe cheri. Sa l ye la? Sa l fout ye la? Sa l fout ye la? Sa l ye m mande? Ou menm sa w fout ap fè la? Mwen ta nèt met koulè wouj la sou pou Ayiti nèt. Bebe. Nou ap toufonnen la. Bebe antre tande cheri. Antre tande bebe. Fout gason al lakay. Epi ou gen avè m tande bebe. Ou gen avè m tande. Woy. M di misye l gen avè m bon. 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 Mwen menm, toutan m pa fè farin, sa tout anndan. Djouma! Djouma wi! Wi. Wè sa k pase, wè isi a? E lè m voye w lache kò w ban mwen. E lè m voye w pou sòti. Wè sa m di w la? E lè m voye w sòti. Wè si w pa ka fout moun dò nan kay, m ap fout blende w. Oubyen m fout vann ou. Ou fout de, apa w ap met men w bò kote. Oh! Enben, w ap bat mwen, w ap gonfle w sou mwen kòmsi matlo m ye. Di nèg w la l gen avè m tande. Se konsa sa ye di l gen avè m. Di l gen avè m. M ap pale an moun, li se nèg mwen pou sa? M pa fout konn sa w ap di an rete an sa. Gade ti penbèch la. Gade, gade ti kasèt kòd la. Li va ale konsa. Ou rete avè l, w ap woule l, w ap vire l. Ki lòt òm? M te fout, ou te fout wè. M te fout wè. Fouye de dwèt mwen nan zòrèy ou la. M te fout wè. Moun pa ka pale menm. Fèmen dan w, fèmen dan w. M te wè. Nou epi flank ou anndan. Flank ou anndan. Fèmen m anndan nèt? Flank ou anndan. Flank ou anndan. Epi misye gen a. E konsa, an mwen renmen konsa. Kounya la, Jimmy gon lwa cheval nan tèt li. Manfouben sa kounya la pou pran sè m nan pou l pa pite. Gade, menajè a. Bon mwen e touye m ap touye l. E mwen m pap gen kè pou m ret la m wè Jimmy k ap maltibile sè m nan. E touye m ap touye l. Si m pa ka touye Jimmy ansanm avèk wòch ansanm ak zam mwen m ap fout al nan andeyò m fout manje l. M manje l gratis ti cheri. Mwen menm, kiyès? Epi ay. Hen, gade w kaka. Mwen m konnen m pa janm nan kole mouda anm ak grabè kounya la pou Jimmy. Pou Jimmy. Sa gen la? Sa w gen w ap bay depi lè m ap vin andan. Ou konnen Jimmy, Jimmy, Jimmy a sè m nan? Jimmy cheval sa, chwal anraje sa. Bon m te di w sa deja men. Enposib. Kounya bagay la lèd pou w la wi men. Paske l voye sè l la pati, kounya w pa gen kote pou tire kou a la. Men a Jimmy an m ap. Waw Waw quelle beauté. Baby Sa k fè w bèl konsa cheri? Ou konnen m toujou bèl, sa pa tounen la. Baby, gen de bagay cheri m anvi mete w alèz. M anvi mache avè w lan katye a pou tout moun wè ke ou se madanm pa m nan. Oh, sa vle di e pou sa w fè m abiye la? Mwen m panse kèk kote serye w pral avè m wi. Bebe, pale a mari w. Nenpòt sa w di m, m ap asepte avè w. Èske w konn gen ti gason k ap pale avè w nan zòrèy? Non. Ou pa gen sa menm cheri? Non. Bon m pa sòti, ki lè ou pral pale avè m nan? Bon m pa sòti. Aprè m te resi sòti, e yon liv m t al dèyè. Aprè sa m tounen byen rapid. Cheri, Ou se sèl fanm ke m renmen wi. Wi. Ou se sèl fanm ki egziste nan lespri m wi. M ta swete sa. Ou se sèl kokayin depi m pran l m high. Ok cheri, ann ale. Ann ale, ann ale.